fè wòl mitan jwèt la, èske nou ka fè yon pwopozisyon fèt? Notre proposition est en débat. Èske pwopozisyon nou genyen an, pwopozisyon nou genyen an, èske nou dakò pou nou chita avèk pwopozisyon nou genyen an? Non. Se pwopozisyon nou genyen, nou ka chita avèk aktè yo, lòt aktè, paske gen lòt aktè ki gen menm pwopozisyon. Pendant les 3 prochaines semaines, il y aura débat, il y aura discussion sur notre proposition de société. Men se pou sa l ye, se yon dokiman an diskisyon. Men pwopozisyon nou an. Jovenel Moïse c'est le problème. Jovenel Moïse c'est le problème. Nou reponn ou deja. Jovenel Moïse c'est le problème. Pou l pwopoze à la nation yon solution de sortie de crise. Très bien. C'est une proposition que nous faisons à la nation. C'est-à-dire à partir d'aujourd'hui, notre proposition est en débat officiellement. Et nous demandons à tous les secteurs de la vie nationale pou yo apwopriye yo de pwopozisyon nou an, pou yo retire sa yo wè k merite retire ladan l, pou yo chanje sa ki merite chanje, pou yo ajoute sa ki merite ajoute. Et voilà l'essentiel de ce que nous proposons pour la gouvernance de cette transition. Nou di, nou mete an diskisyon, nou pwopoze de posibilite. Premyè posibilite, yon prezidan pwovizwa ki soti nan kou de kasasyon, avèk yon premye minis ki soti swa nan opozisyon politik la, swa nan sosyete sivil la, ki gen responsabilite pou dirije tranzisyon sa a. C'est une première possibilité. Dezyèm posibilite, nou genyen yon premye minis ki soti swa nan opozisyon an, swa nan sosyete sivil la, ki pral dirije tranzisyon sa a. Yon gouvènman resere, yon gouvèneman de konba, orienté vers le résultat. Dans cette deuxième possibilité, il n'y aura pas de président provisoire. E nou di trè klèman ke pou nou fè chwa yo, nou pwopoze yon mekanism, yon komisyon bipartit ki gen ladan ni moun nan sosyete sivil, moun nan klas politik la ki pou chwazi ki moun ki pral vin dirije tranzisyon an. Lòt eleman ki enpòtan, se ke nou pwopoze yon ògàn de kontwòl qui aura la responsabilité de contrôler l'action du gouvernement de transition. Et c'est cet organe de contrôle également ki pral gen responsabilite pou l veye à la mise en application de la feuille de route du gouvernement de transition. E nou di l trè klèman, pandan tout mwa desanm nan, pandan tout rès mwa desanm nan, konsiltasyon yo ap rapousuiv autour de cette proposition de sortie de crise. Et à la fin du mois de décembre 2020, n ap di pou nasyon an ki jou n ap prezante ofisyèlman notre proposition de sortie de crise finale. Alors, mes chers compatriotes, mes chers amis, à partir d'aujourd'hui, notre proposition de sortie de crise est officiellement en débat e nou p ap kanpe nan wout, menm si genyen ti manèv de diversion. Voilà, mes chers amis, mes chers compatriotes, l'essentiel de ce que nous proposons. en termes de gouvernance pour la transition. Je reprends les deux possibilités que nous proposons pour la gouvernance. Un, on président provisoire ki soti nan Cour de cassation avèk yon premye minis ki soti swa nan klas politik opozisyon an, swa nan sosyete sivil la, ki pral dirije yon gouvènman resere, orienté vers le résultat. Dezyèm posibilite, yon premye minis ki soti anndan sosyete sivil la oubyen anndan opozisyon an ki pral dirije yon gouvènman avèk des personnalités crédibles, yon gouvènman orienté vers le résultat. Dans cette deuxième possibilité, p ap gen prezidan pwovizwa. Menm si w tande kanno, piga w vire gade, ann ale avèk nou. Mèsi anpil, la presse parlée, écrite et télévisée. Voilà pour l'essentiel de notre proposition de sortie de crise. C'est une proposition de sortie de crise que nous mettons en débat. E nou di w n ap pran les 3 prochaines semaines du mois de décembre pou nou fè deba, fè diskisyon sou li. E nou di w nan fen mwa desanm nan, n ap di nasyon an ki jou n ap prezante pwopozisyon final la a la nation. Ki pozisyon nou pa rapò avèk demach Kadinal Chimie Langlois ki pwopoze pou ke Legliz katolik ta jwe wòl medyatè nan pou kapab jwenn solisyon a kriz la? Hein? Kadinal Chibly Langlois. Kadinal Chibly Langlois. Écoutez. Ki pwopoze pou ke Legliz katolik ta jwe wòl medyasyon kriz politik la. A pa pwopozisyon. Nous venons de proposer à la nation notre proposition de sortie de crise. Se li menm ki an diskisyon. Nou di gen de posibilite. Oubyen nou diskite, n al chèche prezidan pwovizwa anndan kou de kasasyon, nou chwazi yon jij avèk yon premye minis ki soti swa nan opozisyon politik la, swa nan sosyete sivil la, ki pral dirije yon gouvèneman orienté vers le résultat, yon gouvèneman konpoze de pèsonalite kredib, onèt. E dezyèm posibilite, se, sa m pral di w wi, dezyèm posibilite, dezyèm posibilite, dezyèm posibilite, se yon premye minis ki soti swa nan opozisyon an, swa nan sosyete sivil la, ki pral dirije yon gouvèneman resere. E nan dezyèm posibilite sa a, p ap gen prezidan pwovizwa. Mentnan, ou di m Chibly Langlois, okontrè, nous invitons l'Église catholique à lire notre proposition de sortie de crise et nous attendons la réaction de toute la société haïtienne, y compris l'Église catholique. Men se deba nou mete. Non, men notre proposition, notre proposition est en débat. Èske pwopozisyon n genyen an, pwopozisyon n genyen an, èske nou dakò pou n chita avèk pwopozisyon n genyen an? Non. Se pwopozisyon n genyen, nou ka chita avèk aktè yo, lòt aktè, paske gen lòt aktè ki gen menm pwopozisyon. Pendant les 3 prochaines semaines, il y aura débat, il y aura discussion sur notre proposition de sortie de crise. Men se pou sa l ye. Se yon dokiman an diskisyon. Men pwopozisyon nou an. Jovenel Moïse, c'est le problème. Jovenel Moïse, c'est le problème. Nou reponn ou deja. Jovenel Moïse, c'est le problème. Nou di, se tout rès sosyete a ki pou antann li, pou nou di, men kòman n ap jere tranzisyon an. Men Jovenel Moïse, c'est le problème. Et comme le problème, c'est le passé, il ne fera pas partie de la transition. Voilà.